Mezanmi, fanatik yo, platfòm Sonson 509 prezan nan baz Bon Bagay, kote ti mesye yo, yo gon aranjman lèt ke y ap fè la a. Jodi a, nou konnen, mwen menm avèk Sonson, n ap mache toupatou pou nou chèche aranjman k ap retire mezi strès nou gen lakay nou. Ebyen, jodi a la, nou prezan avèk ti mesye Bon Bagay yo, kòmsi k ap fè yon aranjman lèt la a. Se yo k pral ka di nou kòman egzakteman aranjman sa a fèt e konbyen l koute e ki kalkil li gen ladan l. Ebyen, n ap pati avèk Kalig My Negos. Bon, pou nou reyalize bèl aranjman sa a, kisa egzakteman nou fè? Kòman nou planifye l menm? Di m byen. Ah bon, sa w wè la a n ap fè a la a, li koute nou anpil lajan. Ou konnen bagay Ayiti koute kòb. Ok, ok, ok. Sa a la a, 2 mamit farin. Ok. On galon lèt. Ok. 3 gode sik. Ok, ok. Sa la. Tande fanatik yo, tande, tande wi, tande wi. 20 dola kanèl. Ok, ok. Sèlman, ba yo, li manke ti espageti, men li gen on 2 sachè koki ladan l. Ok, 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 ok. Koki a, se 2 ti sachè koki. Pou nou menm. Ok. Lè w ap gade. Talè, talè, kite Kalik fin pale, m gen kesyon pa m pou ou menm. Ale, ale. Chak grenn bòy sa ou wè la a, on gode farin fè 3. Ok, ok. Ou konnen jan bagay yo ye. Ok. Nou anpil la. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Kounye a nou wè ou gon lòt manm nan baz la avè w. Ebyen kesyon nou pral ka ba poze baz la la, ki kalkil ou ka fè pou nou o depan de ti chasè koki yo? Kòm se ou talè a mwen t ap vide yo, kòm nou pa t gentan bay fanatik yo wè nou sa, ki kalkil ou ka fè sou li pou nou? Bon, a chak ti chasè koki, ki egal avèk 200 grenn, kounye a 2 ti chasè a egal avèk 400 grenn koki. Kèèt, gadon pawòl mesye. Ok, nou tande fanatik yo, pran nòt. Alò, kesyon nou gen pou ou ankò, tankou yon aranjman konsa, konbyen moun li ka satisfè? Bon, ou konnen nou menm avèk, mwen avèk patizan m nan, nou ti jan nou frape anpil. Bon, lè m ap gade, m wè ti chodyè sa a, Si pa egzanp nou ta di n ap manje. Eh! Misye pral kraze peyi a. Fò l ta sifi pou nou. Ok! Ok! Alò fanatik yo, m panse nou kapab viv, nou menm nou gen kesyon pa nou nou pral poze tou. E sa k fè gen kesyon m p ap poze la, m ap kite yo se fanatik yo k pou poze kesyon yo. Men, yon aranjman konsa, chak kilè nou fè l menm? Bon, sa e chak samdi nou fè l, depi w tande jou a rive, depi nan 8 è panm nou gentan ateri epi sa w tande a tou se preparasyon k ap fèt. Ok, felisitasyon! Men youn nan bagay mwen aprann de baz sa a, m ta renmen nou ban m plis enfòmasyon de li jodi a. Èske se rezon sa a menm ki fè nou fè aranjman sa a? Ok, mesye, etandone ke m wè mouvman an se yon bèl mouvman, mwen se premye fwa m ap viv yon mouvman konsa. Men, m gen kèk kesyon pou nou toujou wi, ban m fè yon premye entèvansyon avan kesyon yo. Yon aranjman konsa, anojou la, si m ta vle patisipe, si m ta vle ede nou ladann la, kòman m kapab ede nou? Bon, si w ta vle ede nou la, kòm ou ka ede nou nan sik, paske nou poko mete sik ladann la. Tankou sa la, ki valè sik li pran la egzakteman? Bon, nou te gentan mete yon 2 gode, si toutfwa ou ta renmen ankouraje nou, ou ka mete, ou ka ba nou yon gode. Si Ok, m konn, ok, m konnen direktè a te gen sik nan valiz li. Ah, m gen sik, m gen sik monchè, ou konnen papa gen sik. Ban m sik. Men non. Ok, men pou m ta patisipe, pou fanatik yo ka, èske li pa ta lèse m vide sik la pito? Èske sa ap deranje nou? Ou kapab. Ou kapab. Ok. Mezanmi fanatik yo nou wè menm mwen, m oblije antre nan mouvman an. Mwen paske mwen mouvman sa tèlman bèl, m oblije antre ladann. Ok. Kenbe. Men kounye a kesyon m gen pou nou ankò, mesye, pou m kontinye ak kesyon yo. E yon aranjman konsa, poukisa l bon menm? Kòmsi poukisa l bon? Kòmsi lè w fè yon aranjman konsa, poukisa l bon? Bon, ou konnen n ap pede pèdi nwit tout jounen. John, retounen. Ou konnen n ap pede pèdi nwit tout jounen. Nou oblije fè l yon fason ke pou nou ka gen fòs pou nou ka remoute fòs pou nou ka travay. Pou n ap pèdi nwit tout jounen. Mezanmi fanatik yo tande wi, tande, fanatik yo tande. Mesye yo di m y ap pèdi nwit tout lajounen. Tout lajounen y ap pèdi nwit. Alò se la a nou kanpe live la, nou pral, nou bezwen pou kèk kesyon al poze pou nou konnen definisyon pèdi nwit tout lajounen sa a kisa l ye. Ok fanatik yo, mèsi paske nou t ap swiv sou chanèl Sonson 509 la, se te avè w PA Anti Négatif epi No Stress.